Bonswa, non m se Avoka Bianca. Mwen vle fè videyo sa pou mwen ka pataje kèk enfòmasyon de kisa mwen panse k ap pase nan imigrasyon an 2024 pou ka byen prepare pou dosye imigrasyon ke ou ka genyen. Non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Etazini. Mwen ede imigran jwenn rezidans, mwen reprezante imigran ki gen pou yo ale nan kòt devan jij. Mwen ede moun kèlkeswa kote w ap viv. Depi ou gen yon dosye imigrasyon ke ou pare pou m ta ede w avèk li, pa gen pwoblèm, mwen ka ede w. Ou ka kontakte biwo a pou yon konsiltasyon. Ou ka voye yon mesaj pou nou nan WhatsApp. Nimewo telefòn nan se 508 942 74 97. Ou ka voye yon voice nan WhatsApp epi nou ka ede w pou ka pran yon konsiltasyon pou nou ka diskite dosye imigrasyon lan, pou m ka di w kijan mwen ka ede w. So, videyo sa ke m vle fè pou nou jodi a, se de bagay ke m panse k ap pase nan imigrasyon ki ka afekte dosye nou. So, mwen vle nou pou nou ka byen prepare pou dosye nou nan imigrasyon. So, premye bagay ke m panse k ap pase an 2024, se ke imigrasyon pral kòmanse rele moun pou entèvyou ankò lè y ap aplike pou rezidans. Pou depi 2021 konsa, imigrasyon te kòmanse apwouve kat rezidans san entèvyou. Epi mwen konnen nan biwo pa mwen, yo konn apwouve rezidans pou kliyan m yo nan 2 mwa, 4 mwa, 6 mwa konsa, san entèvyou, san mande pou plis prèv, yo just apwouve rezidans lan byen vit. Mwen deja kòmanse wè ke imigrasyon kòmanse rele moun back pou entèvyou. So an 2024, mwen panse ke imigrasyon pral retounen jan yo te konn fè bagay lontan, ki vle di ke yo pral rele w pou antre nan entèvyou avèk imigrasyon pou al fè entèvyou avèk yo. So, si w ap aplike pou rezidans an 2024, fò w ka asire ke ou byen prepare pou entèvyou an, paske w pa konnen yo ka rele w pou yon entèvyou. Gen anpil moun ki panse depi aplikasyon an byen fèt, yo pa gen ankenn pwoblèm, menm si yo ta rele yo pou yon entèvyou, yo p ap gen ankenn pwoblèm. Men pifò moun ki konn pran m kòm avoka, se moun ki te eseye aplike pou rezidans pou kont yo, epi yo pa t byen prepare pou entèvyou an, epi kounye a lè yo ale nan entèvyou an, tout bagay pa t pase byen, epi kounye a yo deny dosye an, so yo pran m kòm avoka pou m ka ranje l pou yo. So pa fè sa an 2024, asire ke ou byen prepare pou entèvyou an, pou lè lè an rive, tout bagay pase an lòd, travay avèk yon avoka, menm si ou te kòmanse dosye an pou kont ou, pa gen pwoblèm, ou ka rele, mwen ka ede w, mwen ka reprezante w, mwen ka byen prepare w pou entèvyou an, pou lè lè an rive pou entèvyou lan, ou pare pou ka ale. Dezyèm bagay mwen panse k ap pase an imigrasyon, li pral kòmanse pran plis tan toujou pou dosye nou rezoud nan imigrasyon. Dosye yo deja kòmanse pran anpil tan deja, m panse ke yo pral kòmanse pran plis tan toujou. So, lè w ap tcheke online pou wè konbyen tan dosye w lan ap pran, mwen vle w pran yon screenshot de kantite de tan imigrasyon di w ke dosye w lan ap pran. Pa egzanp, si ou ale, ou al tcheke case processing time lan pou dosye w lan, epi yo di ke dosye w lan pral pran 14 mwa. Mwen vle w screenshot sa pou sizanka dosye w lan kòmanse pran twòp tan, pou li ka posib ke ou dwe mennen imigrasyon nan tribinal pou ka fè yo prese avèk dosye w lan. On lòt bagay ke mwen panse k ap pase an 2024, k ap afekte dosye nou, se ke imigrasyon pral kontinye etire estatis moun. Yo pral kòmanse revoke estatis moun. Sa vle di ke imigrasyon te ba ou yon estati, epi kounye a yo pral etire l nan men w. So, mwen deja wè sa pase anpil pou moun ki gen TPS. Pa egzanp, gen anpil nan nou ki te gen TPS depi 2010. Kounye a m kòmanse wè ke imigrasyon kòmanse ap etire sa nan men moun. Ki vle di ke imigrasyon kòmanse di, nou te ba ou TPS lan pa aksidan, nou pa t dwe ba ou TPS lan paske nou vin fè plis rechèch sou dosye w, epi nou vin wè ke ou pa t kalifye pou TPS lan, so nou te ba ou TPS lan pa aksidan, so n ap etire l nan men w. Mwen wè sa kòmanse pase tou avèk moun k ap aplike pou yo vin citizen. Moun k ap aplike pou yo vin sitwayen ameriken, lè y ap aplike pou yo, yo vin wè nou te ba w rezidans lan pa aksidan, so nou p ap apwouve aplikasyon citizen nan pou ou. So, asire ke tout bagay yo byen fèt nan imigrasyon, paske ou pa janm konnen, imigrasyon ka vini di w ke yo pa dwe ba w TPS lan, yo pa dwe ba w rezidans lan, epi yo tou etire l nan men w. On lòt bagay ke mwen wè, mwen kwè ke imigrasyon pral kòmanse mande moun pou plis waiver, pou akoz de manti ke moun te bay nan aplikasyon imigrasyon on tan pase. Pa egzanp, si w t ap aplike pou viza, epi w te di ke w te marye ak timoun, lè w pa t vrèman gen timoun, ou pa t marye, epi yo te ba w rezidans lan, kounye a ou pral aplike pou w vin citizen, epi imigrasyon vin wè ke ou te bay manti, so kounye a y ap al mande w pou yon waiver. On lòt bagay tou ki ka fèt, imigrasyon ka wè ke, pa egzanp, ou te aplike pou rezidans, epi w di imigrasyon ke ou pa t marye. Kounye a imigrasyon deny dosye an. Kounye a w al aplike ankò, epi imigrasyon vin wè ke ou te bay manti dènye fwa, yo ka mande w pou yon waiver fwa sa pou aplikasyon an paske ou te bay manti. Sonje ke nenpòt bagay ou voye nan imigrasyon, li la pou tout rès vi w. So, si w te bay manti nan aplikasyon deja, lè w ale devan imigrasyon ankò, si w gen yon chans pou ranje li, bay laverite fwa sa. Si w fè sa, sa ka ranje dosye w lan pou yo pa mande imigrasyon, pou imigrasyon pa mande w pou yon waiver. Paske si imigrasyon mande w pou yon waiver, epi w pa elijib, ou pa kalifye pou waiver an, ou fin chire, ou p ap ka jwenn rezidans, ou p ap ka jwenn anyen, so li p ap bon pou ou. On lòt chanjman ke m wè, se avèk tout sa k ap pase, tout chanjman k ap pase nan teknoloji, tankou nou gen AI, mwen wè ke imigrasyon, USCIS kòmanse use sa plis lè y ap deside si y ap apwouve dosye w lan. So, sa vle di ke, pa egzanp, si ou te bay manti, yo ka use sa pou yo ka wè si w te fè fwòd, si w te bay manti, tout sa. So, sa p ap bon pou ou, si w ap bay manti, imigrasyon ap ka wè l pi fasil ankò. So, mwen swete ke enfòmasyon sa ede nou. Si nou gen ankenn kesyon, nou mèt lage yo nan videyo an. Si nou gen yon dosye imigrasyon nou ta vle m ede nou avèk li, nou mèt kontakte biwo m nan, nou ka voye yon mesaj nan WhatsApp, epi nou ka ede ou fè konsiltasyon an, nou ka voye link lan pou ou, pou ka pran konsiltasyon an avèk mwen, paske m pa pale avèk pyès moun san konsiltasyon. Oubyen tou, ou ka rele biwo an si w pale anglè, ou ka rele biwo an 508 942 74 97, epi yon moun ka pran randevou an pou ou. Mwen swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè, pataje li avèk tout moun ke w konnen, paske m ka ede moun kèlkeswa kote y ap viv. M pa bezwen konnen si w ap viv Miami, Texas, Florida, New York, kèlkeswa nan lemonn ke w ap viv, mwen ka ede w avèk yon dosye imigrasyon. Mèsi.